Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm par la grâce de Dieu. Se zanmi nou ki retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou jodi a. E mwen kwè ke nou anfòm, nou trè byen. Depi nou dòmi, nou leve, nou sòti, nou rantre, ke Senyè a fè nou gras, nou byen. Ok, e m ap remèsye tout bèl zanmi m yo ki toujou abòne avèk chanèl YouTube mwen an, ki toujou ban mwen yon like, epi yon bèl comment, epi ki toujou kite yon grenn abòne pou mwen. Mwen di mèsi avèk tout zanmi m yo ki gentan abòne avèk chanèl la. E m ap di yon gwo, gwo, gwo mèsi avèk tout lòt zanmi m yo ki poko abòne avèk chanèl YouTube mwen. Men m espere epi m kwè ke n ap abòne avèk chanèl la. E mèsi pou pataj nou tou. Mwen vrèman renmen nou, mwen vrèman apresye nou pou sipò nou. Paske san nou menm, pa gen anyen, anyen ki t ap kapab posib, ok? Avèk gras Bondye epi kolaborasyon nou. Jodi an, zanmi m yo, mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Ki videyo m pote pou nou jodi an, zanmi m yo? Se jis yon krèm. M ap montre nou kòman m kapab fè yon krèm. Yon krèm mayi, men se jis ou kapab ba l plizyè koulè. Si w vle, ou kapab fè krèm mayi a avèk frèz, ou kapab fè l avèk chokola, ou kapab fè li nenpòt koulè w vle ba li, w ap kapab bay krèm mayi an koulè ou vle. Pou m fè krèm mayi sa a, zanmi m yo, ki engredyan m ap bezwen? M ap prezante nou engredyan mwen yo ki se peti mayi, ok, sa se peti mayi an, m ap pral fè krèm mayi an, epi sa se lèt Nestlé, ok, konsantre a, epi sa se lèt Kanasyon, epi sa se lèt krèm, m ap pran demi ladan l, mwen p ap pran anpil paske se yon gwo bidon li ye, mwen pa bezwen tout paske se yon sèl peti mayi. Ok, zanmi m yo, sa se 4 engredyan sa yo m ap bezwen pou m fè peti mayi m nan. Ok, kounye a sa m pral fè zanmi m yo, mwen pral debouche peti mayi m nan. Talè, n ap kapab wè tout kòman mwen pral fè l. E timoun, mwen vrèman, vrèman apresye, mwen vrèman apresye konpòtman nou, mwen vrèman apresye nou pou jan nou ede m, pou jan nou sipòte m. Ok, zanmi m yo, se konsa mwen pral debouche peti mayi m nan. Ok, m ap debouche l konsa. Se avèk sa m ap kapab debouche l. L ap vrèman byen, byen debouche l. L ap byen debouche l, zanmi m yo. Ok. Se konsa li debouche peti mayi m nan, zanmi m yo. Men ni. Sa se peti mayi a, mwen fin debouche l. Kounye a la, sa m pral fè? Kounye a la, zanmi m yo, mwen pral koule peti mayi m nan. M pa fè twòp non, m pa fè tèlman fè anpil pou l pa rete gaspiye. Ok, sa se peti mayi a. Mwen fin koule l. Mwen fin koule l kounye a la. M ap kòmanse avèk resèt mwen an, zanmi m yo. Sa se blendè a. Ok, blendè a, m pral vide peti mayi m nan ladan. M ap vide peti mayi m nan ladan. M ap pran anpil prekosyon pou l pa tonbe. Ok, m ap pran anpil prekosyon pou l pa tonbe, zanmi m yo. Pa bliye ke mwen pase yon ti dlo ladan. Mwen pase yon ti dlo ladan. E zanmi m yo, pa bliye lè n ap fè yon bagay toujou bat pou nou fè l pwòp, ok? Toujou bat pou nou fè l pwòp. Epi nou konnen tout sa ki konsève nan yon bwat, yo p ap mete, e pa gen yon konpayi k ap fè yon bagay pou l vann pandan yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, yon ane, 2 ane pou l pa mete konsèv ladan. Yo pa t ap pa mete konsèv ladan. Sa vle di fòk nou toujou pase ti dlo ladan. Ok? Kounye a mwen fin mete piti mayi a nan blendè mwen an. Kounye a sa m pral fè, mwen pral vide lèt sa, ki se lèt kanasyon an, mwen pral debouche l pou m kapab vide l ladan. Ok? Mwen pral debouche l pou m kapab vide l ladan. Lèt sa osi ki se lèt krèm nan. Li te nan frijidè, zanmi m yo, li vrèman glase. Ok. Li te nan frijidè. M ap jis pran pa demi sa paske m p ap mete anpil ladan. Pou krèm mwen kapab sòti jan m bezwen nan. M ap jis pran demi vè lèt. Ok. Jis pran demi vè lèt. Demi vè lèt. Mwen vide l. Ok. Mwen vide lèt mwen an. Kounye a m pral debouche lèt kanasyon an. Menm jan m te debouche peti mayi an. Ok, kounye a m ap debouche lèt mwen an, zanmi m yo. Ok, m ap debouche lèt mwen an. Ok. Mwen fin debouche lèt kanasyon mwen an, kounye a m pral vide l nan blendè a menm jan. Ok, mwen pral vide l nan blendè a menm jan, zanmi m yo. Mentenan mwen fin ajoute 2 lèt sa yo. Kounye a mwen rete yon sèl engredyan pou m ajoute nan resèt mwen an ke m ap fè jodi an, ki se lèt konsantre a ke nou rele lèt kanasyon. Ok? Lèt kanasyon an li menm li pa bezwen yon pil demach pou l bagay, se jis rale tèt li epi li debouche byen fasil zanmi m yo, ok. Kounye a m pral vide l. L ap fè anpil, anpil, anpil krèm mayi zanmi m yo. Anpil, anpil krèm mayi. Tout moun ap jwenn, timoun ap jwenn, granmoun ap jwenn, tout moun ap jwenn nèt, nèt, nèt. An jeneral, tout moun ap jwenn. Tankou jan Bicha konn di, mete dlo, mete dlo, tout moun ap jwenn. Ebyen, tout moun ap jwenn nan krèm mayi sa ke m pral fè a. E se yon krèm mayi ki vrèman bon, zanmi m yo. Li vrèman bon. Lè nou fè l, timoun yo ap kontan. Medam yo ki gen mari yo k ap viv avè yo, toujou fè ti krèm mayi konsa pou mari nou, pou l kapab fè desè lè l fin manje oubyen leswa anvan n dòmi n kapab pran yon bon krèm mayi konsa, l ap vrèman itil nou. Ok zanmi m yo, kounye a mwen fin prepare tout bagay yo. Kounye a m bouche blendè m nan, epi mwen pral blende krèm mayi m nan. Ok, mwen pral blende l, mwen sot ploge multiplug lan pou m kapab blende krèm mayi m nan. Nou kapab ba li koulè nou vle, zanmi m yo. Ok, nou kapab bay krèm mayi an koulè nou vle. Si nou vle nou mete chokola ladan l, nou kapab mete tout koulè. Nou kapab mete tout koulè nou vle. Zanmi m yo, nou kapab mete tout koulè nou vle. Ok, m ap pati. Ok, zanmi m yo, mwen fin blende mayi m nan. Kounye a, m ap koule l. Nou wè kòman li ye? M ap koule l. M ap koule l pou m kapab al mete li. Si w gen frijidè k ap mache byen, ou kapab mete l ladan l, oubyen si w gen yon frizè tou ki mache rapid, ou kapab mete l ladan l. M ap koule l. Ou wè, nou pa ka pa koule l, fòk nou koule l pou nou retire ma, paske l genyen ma ladan l, zanmi m yo. Te bliye di nou sa, mwen ajoute yon ti pense sèl ladan. Yon ti pense sèl, paske depi w ap fè bagay dous, ou dwe toujou ajoute yon ti sèl ladan. Ok, bebe m yo. Ok, zanmi m yo, mwen fini avèk resèt mwen an. Nou wè kòman, men kòman krèm nan sòti. Kounye a mwen genyen, men, kèp sa yo pou m al mete krèm mwen an kwit ladan. Li genyen 2 jan ou kapab mete l. Gen bagay, m pa raple m non an, ke yo fèt menm pou mete krèm nan kwit, ok. Mwen menm se sa m genyen, m ap mete l kwit nan sa, ok. Si nou vle, nou kapab ba l plizyè koulè, nou pa kapab kite l konsa, oubyen nou kapab mete ti koulè chokola ladan l. Ok, zanmi m yo. Ok, m ap rive sa nan nivo sa. Sa se yon rès ke m poko koule, m fè anpil, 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 zanmi m yo. E m gen plizyè tip de, sa se yon lòt, sa se yon lòt ke m kapab mete ladan. Se yon lòt ke m kapab mete ladan. Sa se yon lòt ke m kapab mete ladan, zanmi m yo. Ok. Se konsa, mwen, yo gen bouchon, wi, yo gen bouchon, m pral bouche yo. Apre pou m mete yo nan frijidè a. Tankou lè w fin mete l nan frijidè a, konsa w kapab kite l apre yon 7 èdtan oubyen 8 èdtan. Tankou moun ki gen frizè ki mache vit yo, ou kapab mete l nan frizè apre yon 8 èdtan. Yon moman la, l ap ba ou krèm mayi w lan. Se cute. Ou wè sa? Tankou rès sa, mwen pral mete sa nan yon lòt veso, epi rès krèm mayi sa, lè m fin koule l, m ap mete chokola ladan l. Epi m gen lòt koulè m ap mete ladan l toujou pou fè kè timoun yo kontan. Ok, zanmi m yo, se tout ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Mwen swete ke nou renmen videyo a, ke nou like, nou abòne, nou pataje e nou kite yon bèl kòmèt pou mwen. Mwen vrèman renmen nou, m vrèman renmen nou, renmen nou, renmen nou. Mwen kite yon bèl bizou pou nou. Babay, n ap kwaze lòt semèn nan yon lòt videyo e ke m ap pote pou nou. Pa bliye ke Jezi renmen nou, Jezi ap retounen. Babay tout moun.